is Jolande Juste. I live in Port-Leon. Every morning I wake up and my mother gets me ready for school. I am proud because I am in one of the best schools in the country. Mwen renmen jan lekòl la fonksyone a. Li bon lekòl, yo ba nou edikasyon, yo ba nou règ, yo ba nou konpòtman nou tou, yo fè nou fè matematik, syans, jeyometri, découverte du monde epi rekreyasyon. Notre école est à la pointe des méthodes d'éducation nouvelle, d'éducation active. Et nous essayons d'être un acteur de changement en Haïti dans le système éducatif. The kids are very smart children. English is their third language. They speak Creole at home. Their second language is French, and English is their third language. So they've adapted very well to learning English and trying to talk to people in English and making conversation in English. So my experience here has been the best experience that I've ever had as a teacher. Nous utilisons actuellement des tableaux interactifs, des TNI. Nous utilisons une gamme d'outils technologiques vraiment avancée à cette école. Auparavant, on avait un globe terrestre, mais aujourd'hui, nous avons des iPads dans les classes. Chaque enfant peut avoir son globe virtuel et utiliser la carte ou bien faire le travail qu'on a demandé plus rapidement. Nous avons aussi un programme de périscolaire ou d'activité parascolaire. Vous en voyez un petit peu derrière moi. Nous développons des activités après la classe, obligatoires, gratuites, artistiques, culturelles, sportives. L'objectif général étant que pour les activités scolaires et péri ou parascolaires, pour les camps d'été aussi, nous construisions les futures élites d'Haïti. We are all here because we believe something important is going on. One student who parent told me last year that their child taught them how to write their own name. Lekòl la fè anpil bagay pou mwen. Nan anpil bagay li fè pou mwen, timoun nan lekòl, m pa peye lekòl, yo bay inifòm, soulye, tout bagay, eksetera. Yo bay, li fè anpil bagay pou mwen, kòm yon malerèz. Pou yon moun ta bay timoun mwen fòmasyon, se yon kòb pou m t ap depanse. Malerèz tankou m, fòmasyon y ap montre timoun nan, m pa gen ase kòb, tankou lè timoun nan rive nan yon nivo pou m ta di l, pou m ta pouse l, pou yo te ka ba l edikasyon sa. 90% de nos élèves sont recrutés sur critères sociaux, c'est-à-dire dans les familles sans revenus ou avec un très faible revenu. Anvan lekòl la te nan kominote a, si ou fè yon obsèvasyon, si w gade, w ap wè de fanmi ki trè pòv e w ap wè moun yo gen anpil difikilte. Lekòl la, m ta ka di, pèmèt de timoun ki trè pòv gen aksè a lekòl. Li pèmèt de moun nan zòn nan jwenn travay. Anvan sa, yo pa t gen yon salè. Donk, otomatikman, yo gen yon salè, li pèmèt yo planifye de lòt bagay, li pèmèt yo planifye lavi yo pi byen. Nous arrivons à la fin du primaire cette année et nous devons construire une école secondaire. Alors, l'un des aspects de cette école qui est vraiment spécial en Haïti, c'est que l'école est complètement gratuite. Quand on dit complètement, ça veut dire le transport, les uniformes, les fournitures, les cours bien entendu, les professeurs, mais aussi la nourriture puisque les enfants ont droit à deux repas par jour, petit déjeuner et déjeuner. Donc c'est vraiment, les familles ne paient rien du tout. J'ai eu l'occasion déjà de dire que notre plus grande fierté sera que la prochaine présidente d'Haïti viendra de notre école. Manman, zi, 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 papa, do.